Pandansetan, mwen m tou ba w yon blag. E m fè w yon visualizer pou Oswald. E pèdi kontwòl. Fè m konnen si w t al wè bòkò pou fè maji. Pèdi kontwòl. Nou fin choute nèt, nou fin fè plizyè lòt ti visualizer. Kounye a la, mwen fin ranmase tout bagay met nan machin mwen, m gen Steve Jobrian ki vin parèt, misye di m, Ako, misye ap ban m chalè, pa se konsa, m bezwen yon bagay, ann fè yon bagay. Yo, nan yon garaj, garaj la pentire an ble, m pa menm wè sa m pral fè anndan menm. M just pran 2 limyè, m etèn tout limyè anndan, met yon smoke machine, met yon limyè jòn dèyè a, met yon blan dèyè a, yon key light. Epi tou, m kòmanse ap fè shoot. M pran 2 take sèlman. Lè m di w 2 take la, m pa pran B-roll, m pa pran anyen. M just shoote yon wide, yon close up. M te fatige, m di m fini. Menm sa w wè anndan moun k ap jwe biya la, se rantre yo wè moun yo just antre, yo pa t ko kwè n te start. Moun yo just antre. M tou di li bon, li bon, li bon! E jwe, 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 jwe bagay sa yo. M pran 2 take. Men nan tèt pa m, li pa bon. M di ok, m pral lakay mwen, m pral edite l, pou m voye l, pou m fè yo wè ke li pa bon, n a refè l. E tou lè m rive vrèman vre, e li mwen edite an premye. M just pran ti bagay lan, m just pran ti cut. Menm efè m fè yo, malgre efè yo, menm sonje m pa sonje ki kote m te jwenn gwosè bagay li fè lè m se bou. Da, da, bout kikit, lè l ap mache se ta, ta, ta. W ap wè l tranble yon jan. Si m di w m konn ki efè m te use, m pa konnen. M pa janm konnen yo tou, bro. Sèlman, m fè yon bagay kòmsi m just fè yon bagay kòmsi ke pou m moutre kòmsi nèg yo videyo a pa bon. Lè m voye l bay Oswald, Oswald di, oh, m pa fè anyen ankò non, m pa fè anyen ankò. Se di li bon. M di non monchè fò n ta refè l, Oswald di li bon. Vrèman vre, malgre m vin rechoute videyo a nòmal, wè se visualizer la ki mache. Avèk yon editè ankò m renmen ankò, se yon videyo m fè ankò. Lè m fè ankò, m pa believe nan editing nan. E se youn nan videyo m fè ki gen plis views. M pa believe, kòmsi nan tèt pa m, m just fè l. Bon, lè m ap voye l ale, m di tèt mwen konsa ke bon, m reziye m, m pèdi karyè m, m voye tenten. M voye tenten, m reziye m. M voye l. Yo asepte l, manager asepte l. Wow. M panse ankò, se youn nan videyo ke m fè m pi renmen. Ou pi renmen. Youn nan konba ankò t rive m ankò avèk Flav tout. M prale Colorado avèk Flav, yon zòn m pa konnen. M manke pèdi vòl mwen. Vòl mwen nan yon airport, m nan yon lòt airport 45 minit. Wow. Vòl pral fèmen, m kouri pran yon Uber, kouri rive airport. M pa gen script, m pa gen anyen. M choute Flav bò yon fatra, yon pil fatra, sèlman background an bèl. Flav pa t menm vle menm. Lè m fin edite videyo ankò, se videyo sa t ban m plis kòb. Wow. Paske tout sa k vin dèyè yo, se gras avèk Avèk videyo sa. Videyo sa. Wow. So, se pou montre w kòmsi power, kòmsi genyen nan editing, kòmsi ke moun yo minimize. Tout moun vle direktè, tout moun vle kòmsi, chak moun gen yon don nan yon bagay. Paske kòmsi ke ou konn fè kòmsi cut, sa vle di ke ou se yon editè ou sa. Pa paske ou konn direkte ki vle di, pa paske ou kòmsi ou ka la, ou parèt la, kamera sa la, action! Ki vle di ou se yon direktè konsa. Pa paske ou ka kenbe yon kamera, m panse li gen yon art ladan l, fò l nan ou. Depi l pa nan ou tou. Yes. You have to put in the time and dedicate yourself to learning and, jan w di a, be best friend with the University of YouTube. E sa m te pral di w. Constantly, you know, refreshing your mind. Dènye bagay, brother, m pa vle nou pran twòp tan, paske m pa konnen si nou. Ah, show a la pou 4 èdtan. Non, monchè. Nou ale. Nou tèlman gen, bon, gen bagay nou poko pale. That is true. But, sa ke m te vle fè yon ti rale sou AI. Paske m wè gen anpil nèg la kounye a ki panse ke petèt yo ka fè tout yon videyo sou AI. Paske m konnen ke gen anpil AI tools. M kòmanse itilize l. Wi, gen AI tools ki embedded into the softwares now, gen yon pakèt websites ki ka ede nou, you know, jan m ta di sa, fè editing nan quicker, oubyen enhance our editing. Men kijan ke ou menm pèsonèlman w ap itilize AI right now to Monchè, e, for example, nan ankò, nan yon videyo m fè tou pou King Street avèk Fatima, m peye anpil kòb pou m fè effects. Effects. Yeah. Men kounye a m vin dekouvri, avèk kòmsi ChatGPT, m fè yon prompt, m pran green screen mwen, m just ekri sa m bezwen an, m pran yon screenshot, yon lòt picture kòmsi nan stil sa m bezwen an, m just di konsa ke ban m yon prompt ki mache avèk sa, ban mwen konsa, ban mwen konsa. M just al kole l, m jwenn menm rezilta. Bon, se pou m pa di ke pi bon menm. So, mwen menm m kòmanse itilize l pou efè, paske Videyo, m santi ke l poko la, paske depi moun wè l, moun wè sa, that's AI. Men nan efè, moun pa konnen. Gen plizyè videyo ke nou fè la ki pral kòmsi deyò. Gen efè, yes, nou fè efè tou, swa After Effects, swa lòt bagay. Men gen bagay ki minim, ke nou pa bezwen al peye gwo moun, nou itilize AI la. E ou p ap janm wè l. Nan efè a, m panse AI ap byen make pa. Sèl pwoblèm ki genyen, se ke yo ba ou sèlman 5 seconds. Apre sa? Gen 10 seconds options tou. Wi, men kòmsi li toujou gon glitch sometime. Yeah, m toujou wè yo gon glitch ladan yo sometime.